telefòn, ou ka kòmande yon telefòn, ou ka kòmande yon òdinatè, tou kòm ou ka kòmande yon zam, dans le respect de la législation haïtienne, c'est tout. Volim sa ki deja la yo, m sûr et certain yo pa t pase pa vwa sa. Èske yo ka toujou legalize yo, nòmalman? Bon, wi, ou ka toujou legalize l, men la mentnan sa depann de ki zam li ye. Gen zam ki trafike. Pa egzanp, gen zam ki pa gen nimewo seri sou yo. Sa vle di li pa an sikilasyon. Lè w pote l vini, lapolis ap mande w kote w jwenn li, se nòmal. Gen zam tou ke w ka achte, ke lapolis t ap chache, ki te fè yon krim deja. Fò w pran anpil prekosyon avèk sa. E pou lè minisyon? Ben, lè minisyon, w ap achte yo tou nan Danny King oubyen nan lòt moun ki vann minisyon. Gen moun ki fè sa nan peyi a. Sètadi ke Leta oktwaye des permis, si ou pa gen repons la, PM, ou gen dwa pa reponn. Èske Leta otorize des particuliers à importer des munitions? Non, men Danny King te la, li te otorize. Non, men m sonje Danny King te gon reklam menm ke l te konn fè, kote ke l di se pa zam li vann, li vann akseswa. Se akseswa. Wi, men li te ka, m panse li te ka fè sa. Paske yo te kòmande pou mwen. Kòmande zam pou ou? Wi. Ok. Alò, pou n fèmen chapitre sa, pou n petèt retounen sou kesyon politik yo. E jodi an la, PM, anpil Ayisyen ta kontan si yo te ka reprann aktivite yo, resikile nan peyi an san pwoblèm. M si ke gen anpil Ayisyen ki ap tann, petèt avèk la menm fèmete ki toujou karakterize pawòl ou yo, moun yo ap tann yon angajman de la part de l'État. M ap tande nan radyo moun ki ap di ke, jan w sot di lan, yo tiye moun, yo fè, gen de fiziyad k ap fèt ces jours-ci, e gen de tir de tanzantan. Epi, daprè kèk Ayisyen, Leta ta prèske pasif devan sa. Jodi an la, moun yo ap tann des engagements et des actions. E m pa konnen, m p ap di c'est le hasard, men ann di petèt la providence fait de ou menm la personne tout indiquée aujourd'hui en tant que président CSPN pour donner cette parole, pour apporter cette parole qui, à la limite, peut rassurer. Pawòl sa, se kisa l ye? Di nou kisa k kapab fèt, monsieur le ministre, pour que dans un mois, dans 2 ou 3 mois, ou te di m ou p ap bay dat, men klima sekiritè ke w pwomèt lan, li retabli efektivman. Moun yo ap tann pawòl sa. Ou byen di, se la providence. E de toute ma vie, m pa janm jwenn anyen fasil pou m fè. M toujou gen challenge. E m toujou atenn objektif mwen. De toute ma vie. Sa vle di, ou pale de 2 mwa, ou pale de 3 mwa, mwen se yè. Se yè ke sa te dwe fèt. Sa vle di, se sa, lè m pale w m pa ka ba w deadline, sa pa vle di m bezwen plis tan ke sa. Mwen bouke tou. Tout fanmi m bouke. Tout zanmi m fatige. E anpil aksyon k pase nan peyi a, mwen wont kòm minis. Mwen gen yon anplwaye ke yo fiziye Kwadèboukè. Anplwaye ministè finans ke malerezman je n'ai pas connu avant. Mais j'ai pleuré de cette histoire-là. J'ai beaucoup souffert dans ma chair, dans ma peau, dans mon cerveau, partout. Paske mwen minis, epi l mouri. Un employé du ministère des Finances, j'ai des responsabilités de ministre, epi pou m gon gwo jenn gason konsa epi yo fizye l. Mwen wont antanke responsab. Mwen soufri antank Ayisyen. Eben, se pou lakwa al lakay moun li dwa ale. Pa kont, CNDDR la, m ap kontan ke yo rele CNDDR vin pran yo. Men si yo pa rele vin pran yo, je suis désolé, m gen 11 milyon moun k ap viv nan peyi a, 11 milyon an nou p ap kite l pou 2000 moun, pou 5000 moun, m pa konn konbyen yo ye, m tande gen 197 gang nan peyi a. M ap met lapolis mwen anfòm, m ap depanse kòb pou li, paske se priyorite m, m ap ba l ekipman ke l gen bezwen, M ap ba l sipò tou ke l gen bezwen pou l mache pran yo san m pa gen viktim kolateral, paske se sa k pwoblèm nan. Lè y ap sòti, m pa vle tande ke Mariz pran bal alò ke Mariz pa t gen zam kont lapolis. Men sa, ce qui est pire, c'est que popilasyon an tèlman delese, tankou prezidan renmen di, prekarite a tèlman grav ke gang yo, se yo k pourvwayè danplwa, e se yo tou k vòlè manje pou t ba yo anndan an. Paske le social n'est pas fait en Haïti. Nou konnen, oubyen nou aprann ke genyen yon anvlòp ki alwe o ransèyman an Ayiti. 1, èske kòb sa a toujou disponib, èske l toujou depanse? E 2, ki plas ransèyman pral gen nan lit kont le banditisme pandan ke w premye minis lan? Ransèyman m l ap tout kote. Tout kote. Si politikman pèsonn pa konnen m nan kraze brize nan lari a, men mwen gen ransèyman m, e sesi depi lontan antanke sitwayen. Chak fwa m ap deplase, m pral Okap, se pou m konnen kòman tout wout la ye. E m gen moun ki pou enfòme m sou sa. Antanke sitwayen, senp sitwayen. M travay anpil, j'ai une compagnie de construction, mes chantiers, quand je les installe, Eben, genyen enjenyeri sosyal pou m fè nan zòn nan avan m al fè chantye a. Fò m pwoteje, paske se yon envestisman m ap fè, se y ap peye m lè m fin fè l. Donk, fò m pwoteje envestisman m. Eben, se menm jan tou, fò m gen tantakil CSPN nan patou nan peyi a. Patou. Yon sèl bagay, mwen mande tout moun pran prekosyon. Paske si w vin pou pase sou lalwa, lalwa ap jwenn, w ap jwenn ak lalwa. Je suis désolé, se sa li ye, men nou pa kab kite yon sitiyasyon pouri konsa. E m mande sipò tout kouch nan sosyete a, a kèlke pati politik ke w apateni. Paske mwen m pa nan yon pati politik. Sa vle di, kèlkeswa moun nan, rele m ban m konsèy. Pa egzanp, gon moun yè ki pa zanmi ni fanmi prezidan Jovenel. A li rele m yè swa nan telefòn, li ban m yon konsiltasyon ki vo lò, ke m pral aplike. Ke w pa ka di la a? Non, m p ap di. Ok. Èske les forces armées d'Haïti gen yon wòl yo pral jwe tou nan lit kont le banditisme? A, enben, nan tout peyi, lame rete nan kazèn yo. Men lè sitiyasyon an difisil, lè lapolis depase, yo ka toujou rele lame. Donk, ou prevwa ekipe lame an tou de materyèl e dekipman nesesè pou sa? Byen si, se sa gouvènman ap fè e n ap. Men yo di ke nou pa gen kòb, trezò piblik lan, e kès nou sèch, nou pa gen kòb. Kote nou pral jwenn kòb pou fè tout sa? Enben, jisteman, Kon w retabli sekirite nan peyi a, kòb la ap vini. Pa bezwen fatige w. Ap gen envestisman, taks yo ap peye. Ok. Answit, resèt leta yo, n ap degaje n pou n ogmante yo san n pa mete lòt taks sou popilasyon an. Ok. N ap debouye n pou nou, pou n travay, pou nou ranfòse resèt yo, ogmante yo sibstansyèlman, ki pou ede n travay. Paske depi m minis finans lan la, m pa gen sipò bidjetè, m pa resevwa lajan nan men pèsonn. Alò ke tout aryere salè ke moun te jwenn nan leta yo, m peye yo. Se yon kesyon de disiplin e mete priyorite sou priyorite. E ou te di nan diskou w lan, diskou politik ou yo, politik gouvènman w nan pral chita sou 3 gran zaks, à savoir le rétablissement d'un climat sécuritaire, la relance de l'économie et la réduction des inégalités sociales. Èske minis Jouthe gentan santi ke li gen mwayen politik li? Byen si m gen mwayen politik mwen. M gen mwayen politik mwen, e m kab ba w plizyè egzanp. E pa egzanp, avan m kite ministè finans, j'ai envoyé une correspondance à la Banque mondiale ki genyen de fon ke l pral mete à la disposition du gouvernement e ke m pral kontinye fè swivi sou li. Ok, genyen tou lòt fon ke n ap genyen, m ap pale de BID, de l'Union européenne, gen de pwojè k ap kontinye. E answit, jan m di w la, se avèk pasimoni, disiplin, n ap depanse sa n genyen an pou nou kontinye viv. Èske sa ta vle di w ap kontinye politik dosterite an oubyen? Ofèt, fò m ta ranfòse menm politik dosterite a. Chak santim konte. Chak santim konte. M gon kansè kounye a la, se les 23 millions de dollars ke Leta oblije konsanti pou sibvansyone gaz la. Alò ke pri gaz la ap bese sou mache entènasyonal la. Est-ce que c'était une bonne décision? M pa konnen, lè Leta rantre an posesyon materyèl Sogener yo notamman, paske nou wè jodi a la, kouran vin pli ra kavan. Se te yon bòn desizyon? Oubyen èske nou te byen kalkile l, byen reflechi l? Pa materyèl Sogener. Les matériels n'appartiennent pas à Sogener. Bon, ok, bon, an di ke ce sont des matériels ke Sogener t ap jere. Wè, ke Sogener t ap jere. Se sur ke gen momentum nan chak bagay. Enben, la mentnan, jan m di nou, EDH ap ranfòse tèt li. Ok? Paske m pa. Yo toujou di Leta move jèstyonè. Enben, jisteman, on va voir. Si pou n pran lòt desizyon, pou n gon lòt EDH, n ap gon lòt EDH. Men management EDH la, fòk nou ranfòse l, fò n amelyore l. Si malgre tou l pa ka amelyore, n ap chanje l. Prezidan pale de prekarite, e ou menm tou sot di l toutalè, te gon seri de pwogram sosyo ki te egziste. Èske w ap retounen avèk yo? Èske w ap retounen avèk les différents programmes sociaux? Le plus vite possible. E maten an, m pale avèk quelqu'un de Terre Noire à Cité Soleil. M di misye bon, misye pale m de, li ban m tout nan, tout nèt. Epi m di l, ah, monchè, yo tèlman pale mal de bagay sa yo. E misye di m, minis, antre sa moun k ap pale nan radyo yo ap di, y ap pale pwogram yo mal, avèk nou menm ki te konn benefisye yo, il y a tout un monde de différence. Sa di, pa okipe moun yo pou kite nou mouri la a, san pwogram sa yo pa vini, paske nou te, yo te konn fè pou nou. Bon, se sur ke fò n amelyore pèfòmans lan, ok, fòk genyen, mwen menm mwen pou ke gen de transfè dirèk ki fèt bay popilasyon an, pou l pa pase pa pèsonn, ok. Gon bagay yo rele kas nan peyi Dayiti, bon, ekout, antanke premye minis, mwen pral poze kesyon pou moun kijan sa fonksyone. Paske moun yo ta sipoze resevwa yon ti chèk chak mwa, sanble se chak 3 mwa l vini, selon, m poko verifye, enfòmasyon ke benefisyè yo ban mwen. M a pral verifye pou m konn sa l ye. Ok? Sa vle di, se de bagay ki pa, ki dwe rive sou popilasyon an, ki pa rive. E kote goulo a ye a, e fò n sote l pou vrèman kòb la li rive atè a. Kilè n ap gen yon bidjè, PM? Nou gen yon bidjè deja. Nou gen yon bidjè deja e m kite bidjè a nan ministè finans. Nou te gentan pataje yon draf avèk FMI oubyen lòt patenè teknik e finansye nou yo. E byen antandi, m vin premye minis kounye a, e prezidan gen lòt solisitasyon ke l fè. E ou tande m te di sa, mwen bouke ak prezidan, paske l ap rele w nenpòt lè epi l mande w fè sa, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Men les recettes ne sont pas là. On fait pas mentir à un président. Li fin di w yon bagay pou fè l, depi se dans le sens du bien, fò w fè l, degaje w. Dayè nou pale de lwayote tou, èske w pral swiv direktiv prezidan an de fason avèg? Pa gen bagay konsa. E li konnen sa. Yè li di w poukisa l chwazi m? M pa sonje. M ap voye videyo a pou ou. Men li di poukisa l chwazi m. Prezidan konnen ke mwen avè l nou diskite anpil. Menm pandan m te minis, nou gen anpil divèjans de vi. Men defwa tou, m konn al nan biwo l nou pale. M al ak lide m, men m sòti ak pa l. Men nou sòti avèk yon konsansis. Paske m ap di w, sa se, m ap di sa an piblik jodi a. M ta kab minis sou anpil gouvènman k pase deja. Men m chwazi moun pou m travay avèk yo. E Jovenel Moïse, kòm m di tout moun, te pa zanmi m. Li, l pa zanmi m. Men étant donné que moi je choisis mes amis, mwen chwazi l kòm zanmi. Poukisa? Lè m rive nan BMPAD, y ap pale fò Petro-Caribe agòch adwat. Epi, m fè yon ti ankèt, sitou sou afè lanpadè la. Epi lè m tonbe sou Jovenel Moïse, misye te gen yon ti pwojè ki pa t rive 3 milyon de goud pou l. pou l te enstale, je sais pas, une centaine de lampadaires, quelque chose comme ça. Epi, m gade rapidite avèk lakèl misye enstale lanpadè yo, mwen rann mwen kont ke se yon nèg ki t ap prese pou yo ka ba l yon lòt ti lo ankò. E m konprann vit, paske mwen m se yon antreprenè tou, lè m jwenn yon ti kontra e m konnen gen pi gwo, m prese fini l pou yo wè m a vid pou, se sa m te konprann. M al verifye. M pran machin mwen, m al verifye èske misye enstale lanpadè yo. Paske gen moun ki pa t enstale pa yo. Tankou yon mesye k mouri dènyèman, paix à son âme, li mèt ale l pou l pa tounen ankò. Paske se yon nèg ki vòlè 10 milyon de goud pou l te enstale lanpadè nan zòn Kapoti, li pa enstale yonn, menm yon twou l pa fouye. Eben, ce Jovenel Moïse là a installé ces lampadaires. Men yo di ke non sòti plis de 40 fwa nan rapò a. Bon, ekoute, Kounye a m ap di se manti. Paske m nèk yo rive premye minis epi yo met sou rezo sosyo yo ke m te direktè CARE epi m detounen 18 milyon dola. E se pou sa CARE te revoke m. Alò ke j'ai démissionné de la CARE paske m te gen yon lòt pòs dans l'international ki te beaucoup plus alléchant, e jiskaprezan m nan biwo CARE chak jou. Est-ce que vous comprenez? Sètadi. Donk se ou ki te demisyone? Ah wi, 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 wi. De toute façon se mwen ki toujou demisyone. Se mwen ki toujou demisyone nan tout travay mwen. Kisa Premye Minis Jouthe konnen sou dosye Dermalog la, pa egzanp? M pa konn gran choz sou li. Men m konn yon sèl bagay. E m p ap di w plis. Fè kat yo rele kat elektoral la ann Ayiti, le commun des mortels konn sa sa vle di. Gen nèg ki gen lo kat elektoral yo lakay yo nan yon bwat. E yo kontwole sistèm. Sa se le citoyen Joseph Jouthe qui parle. On gouvèneman ou vini, ou vin pou chanje sa, ou nan pwoblèm. Paske ou mete yo out of the system. E sa deranje, paske lenterè, se nòmal ke sa deranje. Èske w ap di nou la ke se sa k ap regle jodi an lè yo denonse. Li pa lòt bagay. Li pa lòt bagay. Gen moun ki di ke vwa a swiv yo, mach a swiv yo, pa egzanp, Lakou dè kont pa t dakò ke montan sa a debloke. E, men kisa ki te anpeche, pa egzanp, ke nou respekte vwa regilyè yo pou yon, pa egzanp, apèl dòf, bagay konsa, e pou pèmèt ke, san ke moun pa ta oblije pwofite de pretèks sa pou yo kritike pouvwa a, pouvwa an plas la. Ou ka, kèlkeswa sa w fè an Ayiti, y ap kritike w. Ou wè Jovenel Moïse, li mèt pave otowout de Dèlma an nò, y ap di l se pa koulè la sa yo te vle. L ap chanje l, li ba yo blan, lò blan, y ap di se dyaman, fò l gen dyaman ladan l. Sa vle di, si w pè pou yo kritike w, ret kache. Mwen menm, se sa k fè m pa t janm au devant de la scène politique, paske m pa t ka sibi kritik moun, m pa t kapab. Paske sa ta pral fè m pèdi tan m nan fè lajan pou m sekirize tèt mwen, sekirize vi m, sekirize fanmi m, sekirize aryè mwen. Ou la maintenant je suis prêt, au crépuscule de mon âge, on peut dire du n'importe quoi et à ce moment-là, m p ap gen pou m okipe moun nan, paske, ekoute, fò moun nan defoule l tou. Ok? Èske, alò, ou sot pran egzanp prezidan nan kesyon Petro Caribe, ki plas dosye sa ap jwe, kisa ou pral fè de dosye sa ou menm? Petro Caribe? Oh! Mwen se premye Petro Challenger wi nan peyi a. Ou konn sa? Non. Ah, enben gen moun wi m te fè remèt kòb lè m rive nan BMPAD. Men m pa twò nan lari ap manifeste kont sa. Non monchè, m di w deja kòman m fè politik. M pa fè politik si m pa konn kote m prale. Dayè m se yon enjenyè, m bon anpil nan planifikasyon. Il faut que je planifie. Paske se la fin qui justifie les moyens. Men se yon gwo nouvèl ou bay la. Lè w di ou se premye des Petro Challenger. Bien sûr. Alòske avan ou te di ou se te premye polisye antanke prezidan CSPN. Ah bon, enben non men Petro Challenger la fè menm djòb wi avèk premye polisye a. Fò w pa jwe, non. Ah non. M p ap jwe, m serye. Ah, ou serye? Wi. Enben, mwen pi serye pase w. Petro Challenger a, mwen m pa t nan lari a manifeste avèk yo. 1, paske m pa fè politik konsa. 2, mwen te yon ofisyèl. M pa gen dwa, bon, gen bagay kounye a, libète m yon ti jan astren. M pa gen dwa, gen bagay mwen pa gen dwa fè. Men je suis solidaire à eux. E mwen se premye Petro Challenger ki gen nan peyi a. Paske gen nèg ou wè k ap pale fò la a, yo te pran kòb nan Petro Caribe, nan BMPAD, mwen fè yo vin remèt li. E gen k dwe toujou la a, jis kòm sitwayen Joseph Jouthe toujou la, m ka toujou pote plent pou yo antanke sitwayen. Paske m konn kòb la nan men yo. Non, men la w pale de ki moun? De senp sitwayen? M pa pral di w ki moun. Non, m pa t ap, non, m pa t ap fè sa, m pa t ap fè sa non plis. M pa t ap mande w pou di, pou site non, paske la pa yon tribinal, e kanmenm, epi kesyon de respè pou moun. Wi, fò m respekte yo. Men, moun sa yo, se du secteur privé oubyen de la classe politique? Non, gen sektè prive, gen politisyen, gen tout moun ladan yo. Anpil kòb? Ah wi, yo gen anpil kòb. Des proches du pouvoir en place? Non, pwòch pouvwa yo, m te fè yo remèt yo. Yo te vin remèt kòb la. Remèt tout? Wi. Konbyen konsa? Konbyen yo te ye konsa? Yon dizèn? Ah, apeprè yon 30, 40 milyon de goud. Ou te gen tout pouvwa sa pou fè yo vini remèt kòb la? M pa konn si se pouvwa w rele l, men mesye Théodore, gen de bagay si w fè l, m p ap aksepte l nan men w. M p ap pran l. Pa egzanp, moun ki mache avè m souvan, yo ka di w menm yon moun k ap fè pipi nan lari, a m desann machin mwen, m sèvi avè w, m p ap pran l. Kijan w sèvi avè l? Ou ensilte, ou enjirye moun nan oubyen? Non, m jis frape do l. Ou pa ka fè l ranmase pipi a de tout fason. Non, a non, m jis frape do l, m di l ekout, kanmenm. Paske mwen menm m se moun ki respekte moun. M frape do l, m di l, hey, ou pa ka ap fè m sa! Pa fè sa! E m si l p ap tounen pipi nan lari a ankò. Donk la, se yon premye minis ki vin la pou pral eseye met lòd. E m ap met lòd. Paske nan vi m gen lòd. M pa ka viv nan pagay sa. Wi, men si gen dezòd nan antouraj ou? Mwen menm? Paske, non, lè m di antouraj, sètadi ke ou p ap ka fè l pou kont ou. Wi. Si sistèm nan pa bon, si sistèm nan malad, ou menm sèl. Se vre ou ka bay leton, ou kapab preche par l'exemple, men kijan premye minis lan pral konvenk antouraj li? Paske gen moun ki pèdi pòs yo par le fait ke yo te vle met lòd. Ou konn sa? Enben non, mwen m pa pè pèdi pòs paske m vle met lòd. Non, m pa atache a ankenn pòs. Mwen se yon moun ki fin travay deja. Ou wè sa m ap fè la a? Se tankou e nan Rotary m rantre. Rotary se moun ki reyisi, veye yo yo pran ladan l. Paske se pote w ap pot vini. Se pa chèche w vin chèche. Mwen m pa vin chèche anyen nan Leta. Laprèv, se an 2017 mwen vin nan Leta. Ok? Èske PM nan ap pare oubyen te fè l deja deklarasyon patrimwàn li? Oh! M fè 2 deja. M fè l nan ministè anviwònman. Kon m rive minis finans, mwen fè l. E m pral fè ankò la. Pou di sa w genyen, pou di sa w posede. Ah, bien sûr. Èske tout kòlèg ou yo ap mande yo pou yo fè l? Mwen mande yo sa depi yè swa. Hier soir, on a fini l'installation du gouvernement, je sais pas, il était quoi, 8 heures, et j'ai eu une première réunion avec les ministres. Tout moun. Tout moun. La question des élections législatives et municipales, comment le gouvernement va-t-il s'y prendre? On est en train d'ajuster tout ça dans le budget. Parce que hier soir, j'ai reçu les directives du président de la République. Fòk mwen réajuster budget a, epi n ap avanse sou li. Malheureusement, les parlementaires ne sont pas là, malheureusement. Paske mwen se yon moun ki pro-parlemantè. Fò m di w sa. Mwen renmen parlement anpil. Wi, men gen moun ki di tou ke le fait ke yo pa la, vous avez pratiquement les coudées franches pour agir, pour agir et menm bay rezilta an kèlke sòt, paske pa gen pèsonn ki pral kontwole w, ki pral kontwole le gouvernement, ou p ap gen blokaj devan w. Èske pandan ke w pro-parlemantè men ki pa la, èske sa pa fè tou ou gen yon devoir de résultat? Et de toute ma vie, mwen te toujou gen devoir de résultat. D'ailleurs, je ne vis que par les résultats. Dakò? E fò m gen yon satisfaksyon entèn chak jou. Lè m rantre lakay mwen avan m dòmi, lè m ap repase jounen m, Fò m jwenn plizyè bòn aksyon, sa nou menm skout nou rele BA, fò m jwenn plizyè bòn aksyon nan sa. Paske se, vous savez, la satisfaction du devoir accompli, c'est comme un orgasme pour moi. E m swete l menm jan an pou tout pwofesyonèl k ap travay bò kote m. E mwen se moun ki kwè anpil nan resous imèn. E m ap envesti nan bon resous imèn e fòk mwen di w, minis ki la yo, se mwen ki chwazi yo nan lis ke yo ban mwen. E mwen chwazi moun ki bay rezilta. Genyen m pa t ko menm wè CV yo. Pa egzanp, m ap di w le ministre de l'environnement qui va me remplacer. Quand on m'a donné la liste, premye moun m di, wow, mon grenn. Pran misye. Poukisa? C'est que l'association des paysans de Valu, l'APV, lè m te nan FAO, m te konn travay anpil avèk Abner Septembre, mais je l'ai vu travailler. C'est un monsieur qui a fait des choses. Ah, enben, m di misye, sa w fè Valu a, w ap vin fè l ban mwen nan tout peyi a. Men, peyi a ka chanje? Peyi a ka chanje. M pa renmen, c'est du fatalisme. Bon, gade ou la. Non, men se yon kesyon, se m poze kesyon an. Wi. M byen kontan w reponn mwen. Alò, sa k fè m di w sa, se paske jeneralman, yo toujou di ke nan chak fòmasyon de kabinè, se pa toujou premye minis lan ki chwazi moun yo. Se toujou prezidan an ki fè l. Non. Cette fois-ci, non. Alò, se ekip Joseph Jouthe. Non, se ekip Joseph Jouthe. E le prezidan, mwen diskite avèk li, gen moun li te vle, m di l mwen m pa vle l, m pa ka travay ak li. Paske kite m di w, nou pran twòp, nou kite twòp pwofesyonèl. Quand je parle de professionnels, m ap pale de pwofesyonèl ki pale epi ki aji. Ou pa wè sa moun nan fè, li chita l ap pale tout jounen de trè bo diskou, pale franse byen, pale anglè oubyen tout lòt lang yo. Men al gade sa moun nan chita sou li kòm aki, ou pa wè l. Donk mwen pa ka travay avèk moun konsa. Èske gouvènman nan pral angaje l nan refòm konstitisyonèl yo? Oh, sûr. Kisa w pral fè? Sa n ap fè? Ben, m ap tann direktiv popilasyon an. Mwen li anpil afich mwen wè nan lari a, m pa konn ki moun ki mete yo. Prezidan tou di plizyè fwa ke konstitisyon an se yon eleman de blokaj. Le prezidan Préval l'a aussi dit. E prezidan Martelly plenyen de sa. Yè mwen gade yon ti videyo, paske sonje m di w, le président Manigat c'est mon socle. M t ap tann, m t ap gade videyo l yè swa vè 2 zè di maten. E tanzantan m fè yon gade pou m tande. Li te plenyen de sa tou. Sa vle di, konstitisyon an se yon vrè pwoblèm. Fòk nou antann nou pou n fè l. Mwen lanse yon, pa an dè tèm apèn vwale, men plito klè, yon demann de trèv aux membres de l'opposition. Èske w panse ke y ap reponn ou? Fò yo reponn mwen, paske m mèt dòmi devan lakay yo, fò yo reponn mwen. Trè byen. Sa ta vle di ke yo repwoche prezidan an, li sèlman lanse des appels au dialogue, men l pa janm ale vers l'opposition. Èske Joseph Jouthe pral fè la diferans li menm? Li pral yon bon maten ou ka leve ou deside al kay André Michel oubyen kay Youri Latortue? Non, Youri Latortue se tankou frè m. Se pa m. Ou panse ou ka fè misye retounen? Paske talè ou pale avèk mwen, ou di ke pou Youri Latortue retounen. Non, m pa di pou l tounen, m di m t ap kontan. Mwen t ap kontan. Men wi, non, se paske C'est un souhait. Paske mo tounen an te pale toutalè. Wi, mwen di sa, m di m t ap kontan wè l tounen vin jwenn prezidan Jovenel, tou kòm m t ap kontan ke yon gwos pwenti politik tankou Joseph Lambert, m t ap kontan wè yo ansanm. E m pa kache di w, se petèt yonn nan objektif ke m fikse tèt mwen, se ke m wè tout moun chita yon kote, menm si yo gen de twa kalòt yonn bay lòt, sa se koze k gade yo, paske se bon zanmi yo te ye avan, m pa konn poukisa yo pa ka kontinye zanmi. Wi. PM, gen yon bagay ki atire atansyon moun yo yè, les larmes versées par votre prédécesseur. Gen moun ki di ke se emosyon, m konprann se emosyon tou. Èske Ou gon entèpretasyon ou menm ou fè de sa? Ofèt, m p ap fè yon entèpretasyon, men mwen ka di w sèlman ke le Premye minis Lapin, se quelqu'un de très profond. De très profond. C'est un monsieur correct ke mwen rankontre pandan m te minis. Nou fè anpil deba, nou pale anpil, defwa n fache tou, hein. Wè, defwa nou, yon diskisyon fini mal, epi nou ale, nou pa pale, epi demen lè m rejwenn misye, epi misye jis pran m nan kwen, l di, monchè, ou konnen sa l ye, ou ye, m di, m pa alye w, m se frè w. Paske moi même j'aime mes amis. C'est quelqu'un de très profond. Rentrer dans l'administration publique, cela doit faire 32 ans probablement, m t ap sòti menm jan avè l tou, di mwens avan, paske mwen m t ap gen 34 ans si m te rete dans l'administration publique. Et il a beaucoup travaillé. Se yon edifis ke l konstwi. Answit, Lapin se zanmi m, se koyekipye m, se frè m. Un père qui voit son enfant partir. Ou gen pitit fi w, l ap marye, m pa konn wè yo kriye pou ti gason yo, paske gen lè papa yo kontan lè gason yo kite kay la, paske yo bay twòp pwoblèm, men. Se pa complexe d'Oedipe, non? Je ne sais pas. Quand les filles s'en vont, papa yo toujou kriye. Ke se swa emosyon, men se très grand de laisser couler ses pleurs. Je m'arrête là. Donk se konsa ou... M pa entèprete l, mwen di w sa k gen. Exactement c'est ça. Pa plis, pa mwens. Donc il a souffert. Eh oui, il a souffert. Travailler dans l'administration publique haïtienne, c'est un sacerdoce. Malgre tou, gen moun ki ap batay pou yo antre ladan l. E paske yo panse ke yo pral gon bagay yo ka pran. Se sa k rive. Paske mwen menm, j'étais là-dedans, e m ale paske m pa t jwenn anyen. J'avais pas un bon salaire, et je voyais pas mon avenir dans cette histoire-là. Men mwen respekte anpil moun ki chwazi fè karyè dans l'administration publique haïtienne. Ce sont des héros. Se de moun pou nou venere. Èske se pa paske ou gen firm de construction ou ki fè ke ou kite l ou al fè bagay prive pa w? Non, j'étais tout jeune. Bon, il faut dire que mwen te gon kousen paske mwen sòti nan yon fanmi ki, j'étais un aristocrate rural. Ok? On grandon? On grandon. M gen pwoblèm ke m pa t genyen. Sa vle di, m te ka kite yon travay lè lide m di m, e jiskaprezan. E demen maten la, si lide m di mwen, m gen yon rezon valab, e m a pral kot prezidan, m di l, écoute, je peux plus être premier ministre, epi je démissionne, epi se konsa. Èske ou ka di l ke monchè rele yon manm opozisyon radikal la, m bay, pou bay pòs la? Non, m pa gen dwa sa. Menm sijere ou pa ka sijere sa? M pa gen dwa sa, m pa gen dwa sijere l sa. E menm si sa te kapab, m pa konnen, kontribye a yon dejèl de kriz lan, rezoud pwoblèm yo? Monchè, kite m di w, désolé pour ma franchise, mais la politique c'est une industrie en Haïti. Et tout le débat politique qui se fait là, c'est parce que c'est une industrie. Alors que la politique, se de moun fristre ki te sipoze fè politik. Pa egzanp, yon sitwayen ke m rele pou ba l yon pòs fèy de ministre, se pou l aksepte l paske l fristre. Se yon moun reyisi, men ki fristre paske, ekoute, poukisa wout sa a pa goudwone? Poukisa sante pa ka mache? Se sa k ta dwe motive chak moun k ap pran pòs nan Leta. Poukisa lopital pa ka mache? Poukisa lekòl fini nan peyi a? Fòk gon moun ki fristre, ki reyisi deja vi li, ki pa bezwen vin chèche richès, vin vòlè sa Leta posede, e ki rantre pou l chanje bagay la. Est-ce que vous comprenez? Men la politique c'est une industrie en Haïti. E m ap di w, e se pa mwen non k wè sa. Se mon collègue ministre de l'environnement en Dominicanie qui me l'a dit. Nou pral fini dans un instant, monsieur le Premier ministre. Poukisa nan diskou w la ou pa pale ditou de Fritz William Michel? M pa wè poukisa m te oblije pale de li. Men fò m di w tou ke Fritz William Michel, m pa konn si l ap kontan si m di sa, a participé de la construction de mon discours. Ah bon? Bien sûr. Ok. M ap rapidman fè kèk ti koudèy pou m wè kisa kèk oditè voye, ki kèk kesyon ke yo voye ba ou. Yo, gen yon oditè ki di m pou m mande w, èske gen yon dekrè ki elimine dekrè 2005 sou kat didantifikasyon nasyonal lan? Sa m p ap ka reponn li, paske m pa pale sa m pa metrize. E m ap pral verifye pou li, e mwen swete ke yon pwochèn okazyon, oubyen mwen kab ba w enfòmasyon sa aprè e w a reponn oditè a pou mwen nan yon lòt sikonstans. Ok. Sa k anpeche nou gen yon sèvis ransèyman ki fonksyone tankou CIA ann Ayiti? M ta renmen oditè sa pale avè m pèsonèlman. Tanpri, voye telefòn ou pou mwen, dimwens, m ap pran telefòn nan nan men mesye Théodore e m ap kontakte w pou n pale biznis. Donk sa se repons ou voye bay oditè a? Se sa. Ok. Genyen yon oditè ki di mwen, bon, evidaman, m te poze w kesyon an deja, èske ou pral fè yon bagay veritableman kont stasyon ki nan katye rezidansyèl yo? M panse m pral oblije dilijante yon ankèt sou li e m ap mande Sekretè Deta a la Sekirite Piblik pou l panche sou sa. Èske an 2020 Penitansye Nasyonal ap gen yon sistèm de kamera de siveyans? M ap reflechi depi m minis de lanviwònman, m ap reflechi sou konstriksyon lòt prizon. M pa t nan domèn nan, men étant donné qu'on était un gouvernement solide avec le premier ministre Céant, mwen pale anpil, mwen diskite avèk le ministre Aly, ki d'office se koyekipye m kounye a, paske m premye minis. N ap kontinye diskisyon yo, epi Penitansye Nasyonal tou, m byen kontan konsiltasyon gratis sa ke oditè a ban mwen. Mwen pral panche sou sa. Mèsi anpil, oditè. E genyen yon oditè ki di ke l bezwen nan bouch ou paske l apresye fason w pale yo, men l ta renmen w ba nou plis angajman toujou ke w pral pote rezilta. M pa gen chwa, tout vi m se yon vi de rezilta. Ou mèt fè m konfyans. E m apral ba w rezilta le pli vit posib paske w peye m pou sa. Ou mande piblikman nèg opozisyon radikal yo, kou modere, pou pa fè dezòd, ba w yon trèv, èske w kwè y ap tande w? Y ap oblije tande, paske m di w, m ap mache sou yo, m apral kontinye pale avèk yo, fè ti bo pou yo, ba yo afeksyon pou yo konprann ke peyi a se pou yo. Kowonaviris, Kowonaviris gen desizyon ki pran deja, pa egzanp tout pòs fwontalye yo, n ap enstale des infrastructures sou yo. Answit, hier soir, très tard, le président m'a appelé pour me dire de prendre des dispositions pour les écoles. E fini m fin la, m pral pale ak minis edikasyon nasyonal la pou wè sa n ka fè, paske, an fen de kont, se te tankou kolera. E fòk nou mete de dispozitif, pran de dispozisyon tou pou moun yo lave men yo tanzantan. E si se ak pye yo y ap yo vle fratènize kounye a, ke yo fè l. E mwen menm, m ap rekòmande chak moun sispann bay lanmen, e lè w pa si de moun w ap bay lanmen an, pito nou frape pye nou oubyen frape koud nou. Mòn Garnier, kisa k ap fèt pou li? Mòn Garnier, mwen pale avèk minis Septembre maten an, n ap gen pou nou rechita e pale sou li. Answit, gen redeplwaman brigad anviwònmantal la, n ap pral refè l, paske gen anpil dezòd ladan li, mwen konsyan, paske genyen ki egziste ke n pa menm konnen, epi gen yon fòt konsantrasyon de kote ki pa merite ajan anviwònmantal, n a pral deplase yo e n a pral ranfòse li. Lòske ou te ministre des Finances, ou te admèt ke dèt Leta genyen envers le secteur des affaires les mettait donc en sérieuse difficulté. Qu'est-ce qui a été fait depuis? Et puis, en tant que Premier ministre actuellement, quelle est donc votre position? E ma position, m ap redi menm sa prezidan di yè, bon, mwen menm mwen di sa plizyè fwa, e se yonn nan kote ke m rejwenn li ke Leta c'est un État prédateur. E Leta se yon destriktè du secteur privé. Achte nan men yo, pa peye yo. Leta dwe tout moun nan peyi a. Tout moun. Malerezman, oditè sa a pwobableman li gon yon dosye k ap trennen nan ministè dè finans. Malerezman li, m pa konnen l, m pa konn dosye a, men tout dosye yo touche m pandan m te minis finans, tout dosye m touche de yo, mwen trete yo. E m peye tout deja. Genyen yon jèn, yon jèn fi ki te viktim de yon aksidan de la circulation. Eta l te trè trè kritik. Nou te fè yon emisyon la ansanm avèk li, kote ke li te genyen pou l pati, pou li aletranje, ale aletranje. Li te rive gras a Metropole e jwenn èd qu'il faut e li swanye, maintenant elle se porte bien. L ap swiv ou la. Li mande m pou m poze w yon kesyon pou li. Li mande m pou m di w èske gouvènman an pa antann panche sou polis woutyè nan peyi a yon fason pou ka diminye aksidan pou lòt jèn timoun menm jan avèk li pa viktim daksidan de la sirkilasyon. Se yon oditè ekstraòdinè. Se yon oditris. Oditris, ok. Yon jèn fi. Yon timoun de 19, 20 tan, petèt, pa plis, pa mwens. Wi, avan m kite ministè finans, mwen te gen yon reyinyon avèk tout sendika yo, ok, yon komisyon sou transpò, nou te reyini sou sa. E trè byento, n a pral genyen enspeksyon veyikil yo k ap rekòmanse. E lisans yo, alò pèmi de kondwi yo, e n a pral reprann yo nèt. Sa se de anons ke mwen fè non sèlman pou m ogmante asyèt fiskal la, paske enspeksyon veyikil yo, se de taks ki te konn antre nan Leta. E m antann mwen avèk sendika yo ki ap fè travay de teren an, sansibilize chofè yo oubyen konpayi ki nan transpò yo. E men tou, n ap rezoud plizyè pwoblèm avèk sa. E nou pral pran plizyè mezi, e non sèlman nan kamyon yo ki twò chaje defwa, e otobis yo ki pa respekte nòm yo, gen de lè w wè yon trene de fime devan w epi lè w gade w wè se yon otobis k ap polye lari a konsa. E n ap pral travay sou tout sa, men e se yon oditris ekstraòdinè, mèsi anpil, men mwen te gentan panche sou sa pandan m te minis dè finans, men se kòb mwen t ap chèche. La mentnan arive, antanke chèf de CSPN, sekirite pou mwen se pa yon moun ki ak zam sèlman, men se yon moun tou ki avèk yon moto ki pa konn kondwi moto, ki avèk yon veyikil ki pa konn itilize. Kontwòl dè moto. E n ap rive kontwole yo. N ap rive kontwole. Bon, m just fè yon soupi, mesye le premye minis, men gen anpil tantativ ki fèt nan sans sa ki echwe wi. Tantativ yo m ap ba w sa yo ye. Mwen sonje yo te pran yon mezi pou moto epi yo fè yon manifestasyon, bon m pa konn si pou m di jigantèsk oubyen grandyoz, epi yo jwenn de manm de popilasyon an ki apiye yo pou yo fè dezòd nan lari a. Men tou, se menm moto sa yo ki te patisipe nan peyi lòk, kraze machin a kout baton, mete kawotchou. Est-ce que vous comprenez? Se tou sa. Men djòb Leta, ou pa gen pou plenyen non, ou gen pou chèche solisyon. N ap jwenn avèk ekspè ki nan sa, e mwen resevwa anpil pwopozisyon deja, fò m di w, chans mwen nan lavi se ke m pa konn tout bagay. E m tande anpil moun, m pale avèk anpil moun, anpil moun voye sijesyon pou mwen. Gen moun ke m konnen, gen moun mwen pa konnen, men kòm telefòn mwen piblik, e mwen jwenn anpil sijesyon, e m panse lè m pase tout nan tami, m ap jwenn rezilta ke m bezwen. Moun yo di w tou, kesyon moto ki enplike trè souvan nan kidnaping. E wi, men m ap Kòm eklerè pafwa. Wi, wi, men m ap itilize menm eklerè sa yo tou pou eklere m, pa fatige w. Èske minis lan pa craindre, tankou gen adaj la di l trè byen e petèt mye, qui embrasse trop mal étreint, à force de vouloir faire tellement de choses ke w kab, sa ka rive w pa gentan fè gran choz. M pa responsab ke peyi a gen tout endikatè yo wouj e tout bagay rete yon priyorite. Antanke responsab, m pa ka fui responsabilite m. E sa ka rive, mwen chèche priyorize parmi les priorités de la population. Paske si m pa ka fè tout, m ap fè sa m kapab e m ap gen yon kominikasyon entèraktiv avèk popilasyon an, m ap di l kote m rive, kisa m ka fè, kisa m pa ka fè, e ki pwoblèm mwen genyen, e popilasyon an ap ede m. Jan w wè oditè oubyen telespektatè yo ap ede m la. Wi, sitou gen youn ki di m la ke li ka ede w enplante yon sistèm pou kontwole moto yo. Oh, di l pase wè m nan primati a. W ap resevwa l? M resevwa tout moun. E djòb mwen, m resevwa tout moun. Men se paske bagay la pa menm jan. Non, pa gen menm jan. Se ke yon moun vin kot premye minis lan nan primati, premye minis lan pa gen tan maten an, fò l gen tan aprèmidi a. Li pa gen tan pita, l a gen tan demen. Une stratégie pertinente pour le désarmement est vitale pour le rétablissement de la sécurité. Quelle stratégie alors? E, premyèman, fòk CNDDR la travay tout bon. E m ap travay pou m bay CNDDR la tou mwayen ke l bezwen e pou l travay. Pa egzanp, e m te minis dè finans, mwen wè genyen de rekèt ke yo te fè ke n potko ka satisfè. Kòm m di w sekirite se li menm ki priyorite m kounye a, e sitou ke m kòmanse aji nan sekirite a, pwobableman, e aprè kèlke rezilta, m kab diminye depans sou sekirite pou m al jwenn edikasyon oubyen pou m al jwenn lòt sektè yo. Men pou le moman, e tout fòs mwen, m ap mete l nan sekirite. Alò, te m di l pou oditè e telespektatè yo, fò m di ke maten an, ou antre nan radyo Metropole, nou pa t menm reyalize ke ou antre paske pa t gen anpil klaksòn, pa t gen anpil sirèn, pa t gen anpil veyikil non plis. M kwè se, m pa bezwen di konbyen, pou kesyon de estrateji, e paske kanmenm se an politik ke w ye, men Quid du comportement des chauffeurs, services de l'État, officiels, CD, CC, IT nan lari an? Sa k pral fèt? E k ap fè bri, k ap nwi sante moun. Pa sèlman bri, pa sèlman bri. Gen ki konn ap monte sou lòt moun. Konpòteman sovaj pafwa. De kèlke ofisyèl et autres. Mwen menm mwen viv sa ase souvan a moun k ap kondwi m yo. E, bon, jeneralman, lè m chita nan machin nan, gen de lè m ap reponn imel, gen de lè m ap reponn yon WhatsApp, gen de lè m ap pale nan telefòn. M pa toujou ap suiv konpòteman yo. Men chak lè yo gen yon konpòteman ki agrese popilasyon an, e m pa kache di w, mwen trè sevè antre yo, e mwen menm revoke yon chofè pou sa deja. Paske li te. Non, li fonse sou yon machin, e franchman, bon, moun nan pa t wè m, men mwen panse ke moun nan di m anpil pawòl, e paske m te nan machin nan. E repitasyon m, e mwen pa vle moun atake li, fò m pran prekosyon pou sa. E je me sentais très laid le fait ke l te agrese moun nan. Se vre m te prese, men m pa t mande l pou l al agrese yon moun ki gen menm dwa avèk mwen nan lari a. Answit, ki se patwon m. Genyen yon oditè ki te viktim nan peyi lòk yo. Manifestan te lanse yon, m pa konn si se yon koktèl molotòv oubyen, antouka m pa konnen, te, bis lan te pran dife sou Channmas. Te gen moun ki te viktim, te gen moun ki te brile, sa te fè gwo bri nan laprès, e misye se prete l te prete lajan pou l te achte bis la. Li di m pou m mande w, E èske yo ap panse remèt li bis li a? Bon, mwen deplore ka sa a paske m sonje sa, mwen te o Kenya lè sa a. Men kan j'ai vu cette histoire là, j'ai pleuré paske mwen m pa gen pou m kache, lè m ap kriye m kriye, se fini. E mwen dezole pou sa k te rive a e ankò antan ke manm di gouvèneman m mande popilasyon an padon men tou degre de mechanste sa e je me demande èske pa gon lòt nasyon mechan ki enfiltre popilasyon ayisyèn nan ki fè ke on moun ka pran on kòktèl molotòv pou voye l anndan on bis. Ki gen moun ladan l. Ki gen moun, bon, menm si bis la pa t gen moun ladan l. Cette histoire de cocktail Molotov, kòm mwen m gen yon fòmasyon de gauche, je sais ce que c'est. C'est une arme redoutable. Ke nou kòmanse ap itilize trè souvan isit an Ayiti. Ke nou kòmanse ap itilize trè souvan. E mwen swete m tonbe sou yonn yon lè. Ke l limen, ke l etenn. Pou m trase yon egzanp pou lavi pou sa. Nou pa ka remèt bis la, men n ap chache mwayen pou n rekapitalize moun yo. Tout moun ki pèdi biznis yo. M te mande pou yo te fè yon ankèt sou li pandan ke m te minis anviwònman. M kwè lapolis te fè, te relve sèten ka. M pa konnen a ki kantite yo ye. Men m pral wè ak direktè jeneral lapolis la pou m wè sa yo ye. Men mwen konnen tou ke gen anpil moun ki pa t vle fè deklarasyon. Yo atake biznis yo, ki pa t vle fè deklarasyon. Ok? Men m konnen gen moun ki viktim, pa egzanp, e m te Petyonvil, epi mwen wè yonn ki voye yon kòktèl molotòv nan yon biznis. Se te yon salon de coiffure. Bon, m konnen l ta pral brile ak tout rapidite sa, men mwen te nan yon kay anfas la. Aprè, j'ai été voir le propriétaire ki, erezman, te gentan sòti avèk kliyan yo ki te anndan. E mwen ba l kat mwen, li sezi wè ke mwen se te minis finans. Paske li wè m chak jou. Bon, jan w wè m vin la, se konsa. Defwa tou, sèvis sekirite a chwazi ban m yon lòt posti. Se yo menm ki fè ankèt, se yo k konn kote m prale, se yo k konn ki prekosyon pou yo pran. Men defwa tou, m konn sove sou yo. Wè, moun yo ri. Wè, defwa m konn sove sou yo paske, ekoute. Te di m se prezidan Preval ki te fò nan sa. E m pi fò pase l. Nan sove sou sekirite. Oh, m pi fò pase l. Men èske se pridan? Ben, ekoute, mwen nan yon peyi, se yon djòb trè pwovizwa mwen genyen. E demen maten, kòman m pral viv? M p ap kite peyi a. Se la pou m viv avec mes amis, ma famille, et mes adversaires, parce que j'ai pas d'ennemis. Mwen gen de moun ki pa kontan paske m nan gouvènman jodi a, men ki renmen m anpil. E sa ka rive ke m viktim de yon incident de parcours tankou nenpòt sitwayen. Fò m libere w, Premye Minis, avèk efektivman anpil respè, anpil remèsiman. Paske apèn enstale, ou aksepte vin reponn a kesyon oditè Metropole yo e a kesyon Metropole. Nou trè kontan de privilèj sa ke nou genyen pou nou pèmèt ke w pale avèk moun yo. Men avan, m ap prezante des excuses à des auditeurs ki voye yon pakèt kesyon pou mwen ke m pa gen tan. M pa gen tan poze w yo. Y ap konprann sa paske ou menm tou gen anpil obligasyon, anpil bagay k ap tann ou pou fè. Genyen tou ki ap mande m pou m bay nimewo telefòn ou. Je n'ai pas ce droit. Dayè, m ap di yo ke m pa gen telefòn premye minis lan, se telefòn sekretè l ke m genyen. Se par le truchement de sa secrétaire ke mwen menm mwen jwenn nou jodi a. Mèsi ankò yon fwa, Mesye le Premye Minis. Èske ou gen yon dènye mo pou moun k ap gade w yo la, ki konte sou ou, ki kwè nan pawòl ou yo, ki salye fèmete ki make entèvansyon w fè pandan tout matine an, anfèt pandan tout emisyon an? Bon, m ap di telespektatè e oditè yo mèsi. Mèsi non sèlman pou dlo ke yo pot nan moulen an, yo bay reyaksyon yo la, mwen kontan anpil. E mwen se yon moun k ap aprann, se yon neyofit ki la pou tande tout moun. E mwen reponn tout telefòn, men si m al ba yo telefòn mwen, yo pral rele, lè m pa ka reponn, y ap fache. Men kèlkeswa moun ki genyen yon kominikasyon seryez pou mwen, l ap ka toujou vin nan primati la. M a pral mete moun pou resevwa li. E lè m pa kapab mwen menm, men on fèt è ke, se ke primati la ouvri. E m ap, dènye mo a pou jodi a, en, se ke la primature est abandonnée en bas. Sètadi? Paske anplwaye primati yo vin nan mezon ofisyèl, yo eparpiye un peu partout, et le bâtiment est abandonné en bas. Joseph Jouthe ap desann anba a. Paske gen moun ki t ap plenyen anpil ban mwen, zanmi m, Jouthe, men Best Western fèmen. Sa fè m mal. Menm jan m pa kontan lè m al Montana, m pa wè Montana plen moun. Lè m al nan El Rancho, se yon otèl ke m ap frekante depi m te jenn ti gason, pisin nan te toujou plen moun, plen, bonde de jan. Men yo vid jodi a. Oasis pa gen afè ladan l. Sa fè mal. Otèl yo sou kot Arcaden an p ap mache. M ap vin jwenn yo, m pral monte jwenn yo. Men tou, Kwabosal ki fèmen depi 5 an, m pa ka aksepte l. Lajan Kwabosal konstwi m mwen menm. Paske fanmi m te gen depo Kwabosal. E se la chak madi m te konn ale al. Se rétablissement d'un climat sécuritaire, réduction des inégalités sociales, relance de l'économie. Ann kanpe sou rétablissement d'un climat sécuritaire. Monsieur le Premier ministre, gen de pawòl ki toujou anonse chak fwa yon moun monte vin premye minis, gen de pwomès, gen de anons ki toujou fè. Ou menm, kòman anons sa a pral artikile? Èske ou kapab di dan 3 mwa Ayisyen yo ap kòmanse santi ke gen rezilta ke premye minis lan ap bay? Èske nou kapab di sa jodi a? Sa w pral fè? Gen 2 aksyon k pase nan peyi a tou resamman. M ap chwazi sa yo sèlman. L'attaque ke yo fè sou Radio Caraïbes e kabinè yon mapou yo rele Samuel Madistin. Samuel Madistin, pou yon moun pa jennen, w ale w atake Radio Caraïbes, se yon radyo prèske santenè, je crois 70 ans, pou pa wont pou atake kabinè Madistin. Sa vle di, peyi a rive nan yon sitiyasyon kote m konprann lè w di pa gen espwa, men gen espwa. E m p ap ba w deadline, m p ap bay tèt mwen yon echeyansye, paske travay mwen kòmanse depi yè swa. Fòk nou retabli sekirite nan peyi a. Pèsonn pa egzan. Lè m tande yo kidnape depite Port-Salut a. Port-Salut a. Mwen choke. Se kelken ki travay dan lopozisyon. Sa vle di, tren an, l ap pase sou kèlkeswa moun nan. Tout moun viktim deja. Mwen menm yo pran m deja. Yo te jwenn avè m tou. Men. Sètadi? Ben, ou defann tèt ou oubyen? Ah non, m defann tèt mwen. Tout citoyen a droit à la protection armée dans les limites de son domicile. Se konstitisyon ki di sa. Sa vle di, fòk tout Ayisyen sòti zong yo pou yo defann tèt yo kòrèkteman. Et comme je l'ai dit dans mon discours hier, je suis le premier policier de la République. E mwen klè sou sa. E il y a pas eu de langue de bois nan pawòl sa a? Pa egzanp, an sa ki konsène sendika, ou pou sendika oubyen ou kont sendika antanke premye polisye? Ekoute, mwen di sa deja. Antanke premye polisye, bon, mwen reprezante sendika a. Paske, ekoute, kesyon de sekirite, polisye yo gen yon trètman pou ba yo. Ou pa ka trete polisye nenpòt jan. Dans tous les pays du monde, polisye gen yon trètman espesyal. Santi bon koute chè. Chak fwa n ap pale, n ap chache rezilta, n pa vle pale de kòb. Non, fò n pale de lajan. Fò n pale de tretman polisye yo. Bon, m ap di w yon bagay, m ka di w li piblikman paske nou tout ap viv li. Lè vandredi, pa egzanp, m pa konn si m ap ka fè l kounye a, men tout tan m minis lan, mwen sòti pou kò m, nan machin mwen, mwen sòti. M toujou kontinye, bon, la mentnan m rann mwen kont ke lavi m ap chanje paske libète m restrenn depi yè swa, m pa kontan men m ap viv li mal. Men lè vandredi, polisye oblije ap ransone tout moun nan lari a. Tout moun konnen l. Yo kanpe m, yo mande, mwen pale, kòman machin ou fè tente, kòman si, kòman sa, kot otorizasyon m bay li, men sa pa satisfè, paske ofèt se pa tente, se pa paske machin nan tente pwoblèm nan te ye. Nou lache polisye a, li pa gen manje pou l manje, li pa gen dlo pou l bwè kote l kanpe a. Kijan w fè, kijan w fè trete yon fòs konsa? Kòman sa ka, kòman sa ka rezoud? A, enben non, se pou n jwenn kòb nan bidjè repiblik la pou n pran swen polisye yo, pou yo ban n rezilta. E m pale sa deja. Mwen menm, se pou polisye yo kontwole sekirite a ban mwen, fè DGI ban m plis kòb, kontwole Lasalin nan ban mwen. Lasalin nan bezwen yon bon kout bale. Alò, la, la nou kapab, nou poko menm ka pale de ogmantasyon salaryal. Ann di ke polisye yo pral benefisye sou administrasyon d'un ajustement de salaire de l'ordre de combien de pourcent ou prevwa? Non, m pap ba w pousantaj. Paske m ap di w, se sa ka fè yon efè domino. Mwa menm antanke premye minis, Avant, en tant que ministre des Finances, je ne suis pas du tout satisfait du salaire qu'on donne dans la fonction publique. Je ne suis pas satisfait. Le traitement qu'on donne aux employés de l'État, c'est pas correct. C'est pas correct. Et des fois, je me demande comment moun nan fè viv avèk sa. Men fòk nou ogmante resèt yo. Fòk nou travay pou nou retabli sekirite nan peyi a, ogmante resèt yo, epi depanse lajan an kote pou nou depanse l. Sispann fè gaspiyaj e kanpe koripsyon, travay nan kontrebann, ramase lajan k ap pèdi sou fwontyè la, se la pou n ale. Premye minis, ou sot di yon bagay il y a quelques instants, pèmèt ke m retounen sou li. Ou di ke selon konstitisyon, tout moun gen dwa defann tèt li lakay li. Pour être plus clair, kisa sa vle di? Kisa ou antann ke m gen dwa defann tèt mwen lakay mwen? Kijan? Tout moun dwe genyen zam ke lalwa otorize w gen lakay ou. Konstitisyon an gentan ba ou l. Tout citoyen a droit à la protection armée dans les limites de son domicile. Si w bezwen pote zam, alò fò w mande otorizasyon pou li. Fòk ou ale nan DCPJ, ou ranpli tout kondisyon yo pou genyen lisans pou zam. Gen lisans de détention, gen lisans de port d'arme. N ap rete nan lalwa nèt. Ok? Ok. Mentnan, ann retounen, nou toujou rete nan kesyon sekirite an, kidnaping, ou te pran deja, jan w sot di l deja, jodi a moun prèske p ap viv ann Ayiti, moun prèske pè deplase, se apèn si bwat de nwi yo rive fonksyone, paske la, se gwo kè sote depi 2 ou 3 mwa. Ou ap reflechi sou yon repons antanke CSPN a kesyon sa tou? A wi, mwen gen yon CSPN an ijans, pwobableman k ap fèt demen. M ap pral bay plan de sekirite mwen genyen pou tout peyi a, pou tout peyi a. Pou m bay plan de sekirite, men pou m enplemante l, pou l ban m rezilta, e sesi le pli vit posib. Premye minis, ou te minis de lekonomi e dè finans, gen yon kantite X de blende ki antre ann Ayiti. M sipoze ke se ou menm antanke minis finans ki peye pou ekipman sa yo antre. Bien sûr. Donk, ou okouran de tout, èske ou te, nou te jije, nou te evalye efikasite anjen sa yo? Bien sûr. Gen ekspè ki travay sou sa, mwen m pa gen ekspètiz sa a, men gen ekspè ki travay sou sa, e n ap ajiste n au fur et à mesure. Mwen konn tout chèn nan nèt, de kòmanse chache pwofòma yo, e diskite sou kalite yo, sou efikasite yo, e nou te mande de machin ki adapte a peyi Dayiti. Se Toyota yo ye, ok? Se Toyota yo ye e yo sòti Ozetazini. Konbyen kòb yo koute Leta ayisyen? M p ap ba w montan an kounye a, ok? Pwobableman, lè m a gen pou m pibliye tout depans ke Leta ap fè, menm jan m ap gen pou m pibliye resèt ke Leta ap fè tou, m pa konn konbyen tan m ap fè premye minis, e moun yo a gen tout enfòmasyon yo on time. Men ou di ke se bon ekipman ke yo ye. Bon ekipman yo ye. E yo koute trezò piblik la yon bon ti kòb? Pa anpil kòb, se otou de 2,5 milyon dola. Se pou Pòtoprens sèlman ekipman sa yo ap ye? E pou le moman se pou Pòtoprens, men nou genyen lòt patnè ki ofri nou menm tip la oubyen lòt. M panse nou bezwen mete blende pratikman nan tout peyi a, non sèlman pou pwoteje polisye yo, men tou pou n mache sou bandi kèlkeswa kote yo ye. Yo estime ke anjen sa yo gen kèk pwoblèm, pa egzanp, yo wè ke bandi plat kawotchou yo fasilman. La, m ap pale de foto ke m wè epi reyaksyon sur les réseaux sociaux. Nan sa y ap al bay yo, èske nou ap mande pou yo voye sa ki gen kawotchou ki blende, oubyen èske n ap chanje aparèy sa yo? Non, aparèy yo pa gen pou chanje. Ce qui arrive, sa k konte pou nou nan CSPN nan, se ke nou pa t gon polisye mouri. Se sa k konte pou nou. Wi, men yo pale dechèk operasyon an. Non, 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 ekoute. Èske se yon tès ke nou t ap fè oubyen? Nou pa t ap fè tès. Paske nou gen rezilta. Nou arete moun, gen nou pran ladan yo ki nan prizon kounye a. Ok? Sa vle di, se pa t yon tès. Non, n ap travay. N ap travay. Lapolis ap travay. Bon, se si ke lè w al nan batay, balon an won pou tout moun, se tankou nan foutbòl. W ap pran plon, w ap bay plon. Men, se pou sa w di toutalè, ou pa yon ekspè nan kesyon an, ankò mwens mwen menm pou m ta panse ke m se yon ekspè nan kesyon sekirite, men non, men moun yo pale de machin sa yo ki pa ka fè penetrasyon, ou pa kapab antre nan Vilaj de Dye avèk yo, paske pou ta kab antre nan zòn sa yo, fòk omwen kote bandi an ye, ou te kab al deloje l, men tay blende sa yo pa pèmèt ke yo fè sa. Non, non, okontrè, n achte yo pou sa, men Vilaj de Dye, se yon vilaj ki fèt an vrak konsa, e san yon plan. Ok, gen kote nan Vilaj de Dye ou pa menm ka rantre avèk yon motosiklèt. E se konsa li ye. E bandi yo tou, yo gen estrateji yo ke mwen kòmanse dekouvri depi yè swa. E paske j'ai eu certaines informations, mwen konn kisa yo fè pou yo pwoteje tèt yo. E mwen konnen tou ki kote yo kache. Ou gentan gen sa? Ah, bien sûr. Ki wòl, pa egzanp, dè dwòn ap gen pou jwe nan lit pa w la kont lensekirite? Dwòn nan se yon bagay ki vizib. Si m gen yon fizi nan men m, yon dwòn vin sou tèt mwen, m ka toujou tire sou li, depandamman de ki pòte ke fizi a genyen, a ki altitid ke l ap vole. Men nou gen enfòmatè tou. Monsieur le Premier ministre, arete lè bandi, gen dòt k ap pouse ankò tankou djondjon. Est-ce que lutte contre le banditisme en Haïti l ap rezime a arete moun sa yo sèlman? Non, non. Kisa n ap fè ankò? Hier, j'ai dit que, dans mon discours, j'ai dit que ce sont des démons, mais ce sont nos démons. Parce que on les a construits. Le social sanble se yon bagay ki pa egziste an Ayiti. Le gouvernement du président Martelly, il avait commencé avec Maman Chérie, bon, je me rappelle pas de tous les noms, men fòk richès peyi a redistribiye. Fòk nou redistribiye li. Kisa w antann fè pou timoun yo ki nan lari an? Paske gen moun ki di ke timoun nan lari yo ki avèk twal lan nan men yo k ap esiye machin jodi an, se yo menm demen ki pral depoze twal lan epi yo pran zam pito. Men, jisteman, se sa menm. Sa n antann fè pou yo. E se nou k kreye timoun yo. Fòk timoun yo gen paran. Lè timoun yo sot nan lari, yo vin travay. E yo tounen lakay yo pot kòb ale. Mwen pale avèk yo tout tan, paske mwen nan lari a menm jan avèk tout moun. M se yon chofè, m kondwi tou. Mwen gen de trè bòn relasyon avèk anpil ladan yo. Men se travay timoun yo vin travay. Sa vle di, olye timoun nan al lekòl nan laj sa a, enben, paran iresponsab, e se sa ki fini a peyi a. Paran demisyone, lekòl kraze, la religion an debandad. M pa vle di legliz, men la religion an jeneral. Se konsa, se 3 kozè sa yo, se 3 sektè sa yo ki mennen yon sosyete. E la mentnan, j'en fais appel à la compréhension de tout le monde, de ces trois secteurs là, pou chak moun pran responsabilite yo. Leta demisyone bò kote pa li, enben non, il faut restaurer l'autorité de l'État. Se yon mo m ap tande lontan, men gon kote n rive, ou wè m ap retounen ankò sou kabinè Madisten, ey, nou rive twò lwen. Nou rive twò lwen. M ta ka site anpil lòt moun, men mwen pran mesye sa a. C'est un serviteur de la nation. Se yon mesye ou pa, ou rele l, l ap ba w konsiltasyon pou nenpòt bagay. E l p ap mande w touche anplis. Answit, li nan Fondasyon Je Klere. Li nan dwa de lòm. Enben, dwa de lòm pa ka viktim. Lè w rive sou dwa de lòm, dwa de lòm pa ka defann ou ankò. Le principe, c'est que polisye yo dwe konnen ke zam ki nan men yo a, 1, se pou yo pwoteje tèt yo, 2, pou yo pwoteje popilasyon an. Sa vle di, si yon moun ou rive devan la fòs piblik, ou rale menm yon kouto pou w ap fè de jès avè l, nan lapolis la, nou rele sa stope. Fòk yo stop aksyon an. E kèlkeswa jan l ye a. Mesye Jouthe, mwen desle fèmete nan pawòl ou. E evidaman, la a, se dezyèm fwa ke m gen posiblite poze w kesyon. La fermeté est encore présente. Men m sonje yon anons ou te fè en votre qualité de ministre de l'Environnement par rapport aux stations ki ap konstwi n'importe où. En tant que ministre environnement, ou te anonse ke ou pa entèvni pou evite sa kontinye. Wi. Ki kote nou ye avèk sa jodi a? Non. M pa t ap entèvni m anpeche sa kontinye. Mwen pa janm siyen okenn papye ki bay moun pa otorizasyon etid denpak anviwònmantal. M pa janm siyen sa depi m sot la. Il revient aux maires de prendre leurs responsabilités. Mwen, m sezi, gen de kote m pase m wè yon stasyon gentan ap vann gaz, mwen sezi. M di, oh, encore une station. Mais les maires doivent prendre leurs responsabilités. Men anfèt, èske se mè yo sèlman? Leta santral pa gen yon wòl pou l jwe nan sa? Antanke minis anviwònman, ki pawòl ke w gen ou menm pou di nan konstriksyon oubyen, m pa konnen, plasman ke moun yo jije anarchik de stasyon sa yo? Ebyen, ce qui arrive, c'est que même en tant que ministre de l'Environnement, j'avais essayé de certifier des firmes ki pou fè etid yo. Men dans le système menm yo fè l trennen, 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 jiskaske m ale kòm minis de l'Environnement, li pa fèt. Paske se en veux-tu en voilà yo fè etid yo. Et des fois, le ministre de l'Environnement doit agir sur les papiers, mais quand quelqu'un qui se dit expert présente yon dokiman et vous regardez le document à la lumière de, m pa konnen, tout konesans ke w gen, tout konesans ekspè ki antoure w gen, yo di w dokiman an san fay, à ce moment-là, ou rive nan yon pwen, se siyen sèlman pou siyen l. Moi-même, j'ai choisi de ne plus signer ces histoires-là. Donk, èske sa ta vle di, au cours de ces derniers mois, ann di 12 mwa, anpil nan stasyon gaz ki enstale, k ap fonksyone nan peyi an, yo ilegal? Bien sûr, yo ilegal. Tou kòm kote y ap vann stasyon, kote y ap vann gaz pwopàn yo ilegal. E Leta rete pasif pa rapò a sa? Sekirite piblik pral panche sou sa. Ok. M pwomèt ou sa. Monsieur le ministre, Monsieur le Premier ministre, ou te di, ou te fè yon deklarasyon yè, mwen menm prezidan an reyaji sou sa, rapò avèk opozisyon. Prezidan di, ou byen avèk opozisyon e se zanmi w, èske opozisyon an byen avè w menm jan? Il est vrai ke w pa t gen posiblite pou w reponn prezidan, ou petèt nan sèl a sèl ou reponn li, men nasyon an pa konnen ki repons ke w te bay prezidan an pa rapò a sa. Ofèt, yon moun pa kòmante sa yon prezidan di. Ou pa kòmande sa yon prezidan di, je suis son premier ministre, comme j'étais son ministre, je suis un ministre aussi. Et quand mon président a fini de parler, m pa kòmante l. Pa kont, m ap di popilasyon an ke zanmi m gen nan opozisyon an, yo gen menm foli avè m pou chanje Ayiti. E pwoblèm de kominikasyon avèk lòt pwoblèm ki genyen, e anpeche ke nou amonize vyolon n pou n chanje l. Excusez-moi, Monsieur le Premier ministre, vous parlez de l'opposition modérée ou de l'opposition radicale? M pa vle ba yo non. Kèlkeswa opozisyon an, opozisyon rete opozisyon, paske. Men, se paske m tande youn ladan yo ki pale d'un certain Joseph Jouthe. Eben non. E, vous parlez de Maître André Michel? C'est quelqu'un que j'ai vu à la KID. Mais dans une école, il y a les classes. Mwen te konn vwè l nan rekreyasyon. Men lè rekreyasyon an fini, mwen antre nan klas mwen. Answit, mwen pral di w yon bagay la. Mwen gen 3 modèl nan politisyen an Ayiti. Leslie, Saint-Roch, Manigat. Se mon rocher, mwen chita sou misye. J'ai quelqu'un d'autre, le professeur Gérard Pierre Charles, se modèl mwen, pwofesè m tou. Twazyèm nan se René Théodore. René Théodore, se li menm son, c'est un dieu pour moi. Ah, m te byen di, j'ai quand même bien deviné. C'est un dieu pour moi. J'ai quand même bien deviné. Voilà, vous avez bien deviné. Et le professeur Gérard Gourgue qui est encore vivant. E m ap mande l tou. Fò l pale ak lòt yo, paske ou wè m gen 2 Gérard epi Manigat. Sa vle di, mwen gen yon klas nan politik. Mwen gen yon liy politik ke m pa ka sòti ladan l. Jodi a, m pa ka te gen yon vès wouj, demen m pa ta gen yon vès jòn, e m pa gen esplikasyon pou m ba pèsonn. Nan tout bagay gen klas. Ok? Wi. Sa vle di, Mèt André Michel pa ka konnen m, paske nou pa t nan menm klas politik. Nou kwaze nan rekreyasyon. Pou yon moun gen ora politik jodi a, fò w pa respekte pèsonn. Fòk w al nan radyo, nan televizyon, di sa w vle sou mesye Théodore. Ou ka konstwi l, ou ka detwi l jan w vle. Ou kraze magazen moun, ou vòlè afè moun, ou al devan yon potorik radyo tankou Radyo Karayib, ou met dife ladan l, epi apre sa w pale, epi tout moun ap gade w. Si w pa nan lari a w ap voye wòch kraze machin, ou p ap boule kawotchou, ou p ap fè politik. Enben non, mwa je fè politik avèk klas. Ok? Autrement dit, je suis dans la bourgeoisie politique. Je suis dans l'aristocratie politique. Se sa m ka di w. Autrement dit, les pratiques, ces pratiques-là, èske pandan w premye minis lan, w ap mete yon fren ladan yo? A m pa kache di w, yon nèg, ou sot nan lari w al fè sa w vle, w ap jwenn lapolis anfas ou. Se senp ke sa. W ap jwenn lalwa anfas ou. Nan yon pèspektiv de yon anviwònman apeze oubyen de résolution de l'impasse politique, Monsieur le Premier ministre, gen des obsèvatè ki panse ke si prezidan te tann negosyasyon yo abouti, sa t ap beaucoup plus positif pou peyi an. Se pa pwennvi pa w menm? Non. Poukisa? Parce que l'excès en tout nuit. C'est-à-dire? Le président parle de dialogue depuis son accession au pouvoir. M pa wè kot dyalòg la mennen, sa se youn. Dezyèmman, w ap tande m, m ap anonse yon gouvèneman depi mi desanm. Paske m ap pale avèk antouraj prezidan an, defwa, trè rarman, m pale ak prezidan an tou. E m pale avèk moun nan opozisyon an, epi chak fwa m rive sou dat la, sensèman, m etone wè n pa gentan gen gouvènman. M pa gentan wè Mèt André Michel ap bay akolad avèk prezidan an, Youri Latortue pa tounen vin jwenn li. Èske w konprann? M gade m wè se plis moun ki te la nan bak la k ap abandone l. Ça, je ne comprends pas. Èske sa pa tradui tou yon malèz, yon pwoblèm kanmenm du côté de l'exécutif haïtien? Enben, wi, m ap toujou di l gen yon pwoblèm de kominikasyon. Yo pa chita di egzakteman sa yo gen pou di. Aussi simple que ça. Ensuite, ce que j'ai appris pendant ces 30 dernières années en Haïti, moun pa vle di moun laverite anfas. Bon, se vre, nous sommes un peuple de marrons, e lontan nou fin pale avèk kolon an, antann nou sou yon bagay avè l, epi nou monte nan mòn n al kache, epi demen oubyen aswè nou desann brile tout sa l te genyen. C'est dans notre culture. Men depi 30 an, nou pa ka di moun nan bagay la anfas. Je suis armé, je suis armé. Ok? Je suis riche, je suis riche, où est le problème? Si w ale sou Google kounye a la w tape non yon moun ki rich nan peyi Dayiti oubyen w tape nenpòt non moun, y ap di w richès li, y ap di w tout bagay. C'est public et ceci dans tous les pays du monde. Au fait, c'est une fierté de réussir sa vie. Men isit, non. Ou gen kòb, fò w kache l. Ou travay, ou fè kòb ou, moun nan fache. Non, jodi a se pa sèlman sa. Jodi a, si yo konnen w gen kòb lan tou, y ap vin kidnape w pou fòse w bay. Enben, jisteman, ou gen kòb ou, pwoteje kòb ou. Tann moun nan vini. Wi, men lè sa, èske pa pral yon vas dezòd tou? Li p ap dezòd. Se lakay ou l ap vini e nan machin ou l ap vini. Wi, men ou pa ka ret lakay ou avi tou. Enben, non, ou pa ka. Enben, se sa, y ap vin nan machin ou, y ap dèyè w nan lari a. E fò w ouvè je w. Epi lapolis tou, avèk fòs sekirite yo, fò yo fè djòb yo tou. Alò, n ap tounen sou kesyon opozisyon an, men PM, pèmèt ke mwen m di w sa, pèmèt ke m di PM. E nòmalman, genyen plizyè etap nan kesyon kidnaping nan jodi an la. A un moment donné, se te de moun ke yo estime ki gen anpil kòb. Jodi an, se la classe moyenne, e jodi an, se menm machann pistach yo prèske kidnape. Yo di m ke menm cireur de bottes ke mesye yo konn anvi bote ale, ranmase pou fè yo bay yon bagay, mande yo pou al vann bèf, al vann sesi, vann sela, pou yo jwenn kòb. Donk, sa vle di ke se tout strat sosyete an ki konsène, se tout sektè ki jwenn jodi a. Ceci pour vous dire que Pwoteje kòb la, pwoteje kay ou, pwoteje tèt ou nan machin nan, sa ta sanble pa rezoud pwoblèm nan. Paske gen moun ki pa gen machin nan li menm pou l pwoteje tèt li, gen moun ki pa gen yon bèl kay pou l pwoteje, gen moun ki nan lari an, gen se lwaye, se lwe y ap lwe kay, men yo menase kanmenm de kidnap, par les kidnappeurs. Enben jisteman, se sosyete a nou kite fini nan men nou. Pa egzanp, m ap ba w 2 egzanp. Youn ladan yo, lotrejou, gon kamyon ki frape avèk plizyè motosiklèt. Epi m ap pase, m wè 3 kadav anba kamyon an. Men se yon aksidan ki te fèk rive, m t ap pase. Men, j'ai été sidéré de voir gen youn nan moun yo k ap bat toujou. Olye yo trennen l, sòti l anba kamyon an, mete l nan yon machin oubyen, je ne sais pas, sur une moto, pou kouri nan lopital avè l, chak moun avèk yon telefòn nan men yo ap fè foto l. Sa se yon ka. Lòt ka a, ou chita la, gen 200 moun nan yon kafou, epi yon moun pase l pran yon moun. Epi tout moun ap gade. Gon slogan ki te vini nan peyi lòk la, m pa renmen repete mo sa, men m poko jwenn mo pou m ranplase li. Barikad la, se avni m. Enben, jisteman, se sa k fè kidnaping nan rive la, wi. Lontan, yo te kab dèyè mesye Titi Kwenti oubyen madam Vouzèt pou yo kidnape. Men kòm barikad la, lè yo te di barikad la se avni yo a, nou te aksepte l. E tout popilasyon aksepte l. Il y a une Cubaine qui vit en Haïti. J'étais dans son cabinet parce que c'est un professionnel. Epi m rive, m jwenn l ap kriye, elle était rouge de colère. Et je dis, madame, je suis désolé, je savais que vous étiez dans tous ces états, m pa t ap vini la. Epi l di m, Ayisyen lach twòp. Vous êtes des lâches. Pourquoi vous acceptez ça? Mais nous acceptons du n'importe quoi maintenant. Nous acceptons du n'importe quoi. Nenpòt moun vin nan televizyon la, li vin nan radyo a, li di nenpòt bagay. Radyo a pa pran sanksyon kont li. Televizyon an pa pran sanksyon kont li. Gen de pawòl yon moun vin di nan stasyon, fò l pa tounen ankò. Fò l pa tounen, paske sosyete a pa ka fini konsa. Wi, li pa tounen, li pa tounen la, Wi. Men li pral yon lòt kote, gen k ap akeyi l a bra ouvè. A, enben, ekoute, mwen menm, m pa konnen non, men m fè yon ti diskriminasyon konn ak ki jounalis pou m pale, ak kiyès pou m pa pale. Paske menm Labib mande m pou m pa chita parmi les moqueurs. Si w se yon mokè, Labib di m pou m pa pale avè w. Osi senp ke sa. E chak moun ka chwazi kliyan w vle, stasyon w vle. E se sa lademokrasi. Men fò w konnen tou, ou nan klas ou, ret nan klas ou. Monsieur le Premier ministre, merci infiniment pour les réponses apportées.